Lèzetazini, li menm, ap kontinye depòte imigran pa bann e pa pakèt, presizeman lèzayisyen. Donk se enfòmasyon sa nou pote pou ou. Nou ap envite w rete swiv videyo a jiska lafen. E pandansetan nou pral fè w tande kòman sa ye nan peyi Lèzetazini, kòman li ap kontinye depòte anpil Ayisyen pa bann e pa pakèt. Bonjou, bonswa entènèt. Depandaman de nan kilè e ou pral tande, an menm tan gade ti videyo sa. Jodi a jan ke nou te di ou nan kòmansman, donk videyo nou pote pou ou, se kòman Lèzetazini li menm, li ap kontinye depòte lèzayisyen pa bann e pa pakèt. Donk, Etazini li menm, li pa janm nan dòmi sou koze depòtasyon li. Li ap kontinye depòte imigran. E, avan nou ale pi lwen, nou vle eksplike w e kòman sa ye. Donk, isi o Meksik, se youn nan peyi menm jan nou tout nou konnen l, se la ki se yon pon, yon pòt dantre, kote pou anpil imigran yo menm pou yo pase, pou yo kapab rive, donk, Ozetazini. Donk, nan moman kowonaviris lan li menm li t ap vrèman fè anpil ravaj, li t ap frape. Donk, sa te vin rann imigran yo te vin yon ti jan frèt, yo te yon ti jan poze yo pa bò isi o Meksik. Donk, nan moman maladi kowonaviris la vin yon ti jan rabese, donk se konsa, imigran ki te isi o Meksik yo, yo kòmanse vide Ozetazini pa bann e pa pakèt. Donk, Lèzetazini li menm ki se youn nan peyi, donk sitou ansanm avèk Donald Trump, donk ki se youn nan prezidan ki pa danse kole ansanm avèk koze sa yo rele imigran an, nòmalman, sa deja vin rann moun yo vin twòp, donk yo pa kapab sipòte. Nòmalman, yo oblije vide kèlkeswa moun nan gen timoun, kèlkeswa li pa gen yon timoun, paske donk se yon pwogram fanmi ki rann ke moun yo gen posibilite pou yo rantre Ozetazini, paske se yon pwogram fanmi. A la minit ke moun nan gen yon timoun, li gen posibilite nòmalman pou li rantre, paske se yon pwogram fanmi. Ebyen, gen anpil moun ki pa gen fanmi, donk ki pote tèt yo ale, ki al fème, ebyen nòmalman, moun sa yo nan moman kote nou ap pale a, donk anpil nan yo deja an Ayiti. Donk daprè enfòmasyon ke nou resevwa, donk gen anpil moun ki deja nan peyi Dayiti jodi madi 6 oktòb 2020 kote n ap pale ansanm avè w la, gen anpil moun ki deja Ayiti. E se konsa tou, nou pa kapab di w egzakteman ki kantite moun Lèzetazini li menm li ap kontinye depòte, men sèlman sa nou konnen, yo fè konnen ke depòtasyon an li menm li poko fini, yo ap kontinye depòte anpil, anpil imigran pa bann e pa pakèt, chers amis. Nòmalman nan sans lan, nou konnen egzakteman vre lakay pa bon. Donk, tout moun konnen donk kòman peyi nou ye. Men se konsa tou, lè nòmalman ou te yon ti kote ou t ap distrè w, menm lè sa pa t two bon pou ou, men a la minit ke ou al retounen nan rekòmanse, donk lè sa nou kapab di bagay yo vin yon ti jan vrèman, vrèman pi grav. Donk gen anpil moun, e pou nou ta fè w tande kòman anpil moun lè yo rive an Ayiti, kòman sa k ap kriye, sa k ap rele, donk sa ki kite Ayiti pandan plizyè ane, Donk, finalman, yo ap parèt nan peyi a eta sa a, yo pa gen yon bon konpòteman, yo pa gen yon bon rad sou yo. Donk, sa yon ti jan vrèman, vrèman biza. Men, nou konnen kòman sitiyasyon an ye. Men nòmalman, donk, li mande tout sa w ap fè, fòk ou pa fè bagay yo nan tèt cho, fòk ou genyen yon refleksyon. Paske ki sa k pase? Men sa k rive anpil moun ki rann anpil moun sa yo depòte. Donk, a la minit ke yo rive Meksik, yo tande fwontyè a ouvè, yo sèlman pot tèt yo ale. Tandiske, chers amis, fwontyè la poko egzakteman ouvri vrèman. Fwontyè a poko egzakteman ouvri. Donk, se youn nan kote moun yo al riske pou yo wè kòman yo kapab rantre. Men nòmalman, se pa fwontyè ki ouvè vrèman. Paske nou kapab di gen yon kot, yon fwontyè ki se Tijuana, donk ki fè fwontyè ansanm avèk Lèzetazini, ansanm avèk pati ki se California a. Donk fwontyè sa yo, egzakteman yo poko ouvri. Ensi ke Mexicali, donk fwontyè sa yo poko ouvri. Men anpil moun tande yo di ke Lèzetazini ouvri, donk yo pote tèt yo ale, ebyen se nan sans lan ki rann ke anpil moun tonbe anba. Donk m ap swete ou menm ki pral tande videyo sa, nou p ap di pèsòn moun, donk pa kite kote yo ye a, donk pou yo arive la. Men nòmalman, anvan nou fè kèlkeswa sa n ap fè a, li enpòtan pou nou tande kèk ti konsèy, pran anpil ti konsèy nan men moun, sa ap rann ke li ede w, donk pou pa pran echèk nan sa ke w ap fè a. Nòmalman, m ap swete nou tout e nou chak ki pral tande an menm tan gade ti videyo sa, li enpòtan sa w ap fè a, donk pou ou fè li, e pa fè li nan tèt cho. Donk li enpòtan fòk ou tande, pran anpil enfòmasyon avan ke ou fè yon seri de bagay. Donk se sa ke nou toujou di w, depi enfòmasyon an ke li menm li tonbe, nou menm nou toujou la pou nou enfòme w, pou nou fè w konnen kòman sitiyasyon an ke li menm li ap devlope. Nòmalman, nou konnen aktyèlman la gen anpil moun ki deja an kou, ki kite e presizeman kòman nou kapab di Brezil, Chili, ensi ke lòt peyi an Amerik di Sid yo, pou yo arive. Men nòmalman, sa n ap toujou di w, konsèy n ap toujou pote pou ou, li enpòtan pou w tande ti konsèy yo. Nòmalman, piga ou fè anyen, anyen, anyen nan tèt cho. Paske tout sa ke w ap fè nan tèt cho, ou p ap peye konsekans lan nan moman ke w ap fè l la, men apre, w ap peye konsekans lan kanmenm. Pou pa al fè anyen pou al di si w te konnen, men li enpòtan pou toujou pran san w, pou w byen kòmanse, e nòmalman depi w byen kòmanse, se si, se sèten, donk sa ke w ap fè a, w ap reyisi ansanm avèk li kanmenm. Se tout ti konsèy sa yo nou te pote pou ou aprè midi a chers amis. Nòmalman, nou ap envite w, ou menm ki fin tande ti videyo sa, si w apresye travay ke n ap fè a, ou renmen l, pa fin gade videyo sa pou pa kite yon like. E n ap mande w tou, fòk ou abòne w ansanm avèk kanal la. Donk pou rann ke chanèl sa li menm li touche plis moun, paske se sa ke nou menm nou gen bezwen. Nou bezwen fòk chanèl la pou l touche plis moun, epi pou plis moun kapab gade videyo nou yo, pou yo kapab tande enfòmasyon nou yo, chers amis. Nòmalman, donk sa ke nou pap bliye di w, donk nou espere nan jou k ap vini yo, jan ke nou te di w nan moman dènye la, nou pral fè w wè kòman fwontyè sa li menm li ye, fwontyè sa, donk moun yo yo menm yo ap travèse pou yo rantre pa bò lòt bò Etazini. Ilèvrè nou konnen vre. Donk vi Etazini an se yon vi tout moun ta renmen vi, viv paske se yon vi ki on ti jan konfòtab paske li enpòtan lè ou nan vi a pou viv yon fason ki yon ti jan plizoumwen donk li trè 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 enpòtan. Men nòmalman li enpòtan tou lè w ap fè yon bagay fòk ou fè l ansanm avèk refleksyon. Donk, ou pa sèlman kouri aji san reflechi. Il faut agir après. Fòk ou reflechi avant d'agir. Nòmalman, donk, se ti konsèy sa yo nou te pote pou ou. N ap swete ou pral mete ti konsèy sa yo an pratik, chers amis. Nòmalman, sa ke nou rete pou n di ou, nou espere ke nou ap rankontre pou nou pale trè pwochènman nan yon lòt ti videyo. Babay.